Anfòm? Ou deyò la men m pa wè l non men m pap wè l. Edo Zenny m wè repons ou. M wè repons ou. Men m twouve se yon wont pou moun Jakmèl. Pour avoir été maire de la ville de Jacmel, pour avoir été sénateur de la République pendant 6 ans sans avoir présenté même un projet de loi au Parlement, c'est une honte pour les Jacméliens. Se sa sèlman m ka di. Ok? Atè a. Ok, Morvan, m ap reponn ou wi frè pa m. Morvan, Ayisyen ye parèy mwen, frè pou m rele w pa gen pwoblèm pou sa. E fò m di w byen ke w ap pale yon ansyen senatè. E nòmalman, ce que dit la loi, sa fè m rele w gwo nigo wi, ce que dit la loi. Un sénateur fait des propositions de loi. Le président de la République fè yon pwojè de lwa ke l voye nan parleman. Ou konprann sa m di w lan? Un sénateur, Morvan, yon senatè pa fè pwojè. Se pwopozisyon. Repete. Menm jan w te fè pou Napoléon. Repete. Morvan, repete. Se yon pwopozisyon de lwa qu'un sénateur, un député kapab fè. Li pa ka fè pwojè. Pwojè se pou prezidan de la Repiblik. Repete Morvan. Repete, kreten. Lè w ap fè emisyon moun ap tande w, fò w fè bagay yo byen. Men m ap korije ka yo chak tan pou montre w se yon gwo nigo, se yon gwo enbesil. Ou gen 3 zan, ou pa wont, ou gen 3 zan depi w ap eseye met do m atè ou pa kapab. E w p ap kapab. E w p ap kapab. M ap manyen w chak tan. Ou di m pa t fè pwojè de lwa, m pa gen pou m te fè pwojè, m pa prezidan. Pwopozisyon, pwopozisyon de lwa. Lè w ap pale sou moun, fò w konn moun nan. Tankou jan w te di, manman m se yon blak, se bèlmè m ki blak. Manman m se yon milatrès, li fèt mouri la, foto l tout kote. Mande pi byen, moun k ap ba w enfòmasyon yo, chanje yo. Chanje yo. Paske yo pa ba w enfòmasyon, ou pa enfòme. E lage w ap lage. Ou lè w di m pòv, ou lè w di m miltimilyonè, ou lè w di m izirye, ou lè w di sesi, ou lè w di sela. Ou di sa w vle. Ou fè 3 zan w ap eseye ou pa kapab. Ou di y ap download, depi 2022 ou di y ap download, y ap download, download, down, download, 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 jan w te di l lan. Avèk bouch tèt anba, download, download, man jan w te di l lan. Ou pa t menm ka di l menm. Ou di y ap download e, ki sa, bay pou mwen. Men Miami la, m gentan gen 2 zan depi m la. E m mete nèg ou a an defi, masisi parèy ou a, direktè polis la. Paske se mennaj ou jan w ap pale a. M pa konn, men m pa gen anyen avè l non. M pa gen anyen a Ramo non. M poko gen anyen paske men m te toujou di Ramo, si w vin la ou pa gen materyèl nan men w, se bèk atè w pral fè tou. Se pou yo ba w materyèl. M pa janm endekse pa. Menm ansyen direktè a m te toujou di sa. Tout nèg ki monte ki di yo chanje, tankou Ramo di, Rekreyasyon fini, depi lè la monte, se kòmsi m ta di w lekòl lage menm. Rekreyasyon pa fini. Lekòl la lage menm tout kote. Men kounye an Nazon, yo pran nan men Nòmin. Men Dèlma konben yo pran nan men. Var li tounen. Peyi ap fèmen chak tan. Si w pa gen materyèl, ou ka byen voulwa pale, men epi? Ou pa bon. Alò Morvan, m te poze yon lwa pou tèt ou menm, pou tèt Shelson Sanon ki repanti li menm. Men pou tèt ou menm. Lè sa w potko konn anmègde m non, lè sa w potko sou moun. Lè sa w t ap pavade nan tout bagay yo anndan pou wè si w ta antre nan lapolis, ap tcheke tout moun, wè si w ta antre nan lapolis. Ou potko jwenn bagay pou al o Kanada, pou al fè Uber, lè w sot nan Uber, ou tonbe nan joure moun nan lòt radyo, lòt radyo a mete w deyò, epi kounye a w al fè bagay pa w, ou jwenn ansyen Merinsan ki te kandida pou senatè la, ki Wood Joseph, ki mete w nan dimansyon. Dayè Wood di li. Bon, brèf, Li te chans pa w. Chak moun jwenn yon moun pou yo pouse. Men m depoze yon lwa an 2014 sou difamasyon. E lè m t ap depoze lwa a, m pral ba ou exposé des motifs. Li pase nan chanm sena, li rete nan chanm depite a pou li pase. Lò 51èm oubyen 50èm lejislati la monte, enben, yo pral pase l anndan chanm depite a. E si yo pase l jan l ye a, y ap voye l bay prezidan an. E si prezidan an pa mete l nan tiwa, l ap pouse l deyò. E lè sa a, m pral di w sa m te mete. M pral li pou ou. Tande byen, wi. Epi fò w kontinye al aprann li. Bouch. Paske yo aprann moun sa. M pa gen anyen avè w non, paske m pa konnen w. Tankou jan yon moun te mande m, tankou jan m tande yon moun te mande m sa m gen a Mòvan, m di m pa konn Mòvan. M pa konnen l ni an nwa ni an blan. M pa janm frekante l yon fwa, ni m pa rankontre avè l yon fwa. Li just ap fè yon djòb. Li just ap fè yon djòb. E m konprann wi. Paske m pral di nou yon bagay, avan m fè 20 minit oubyen 30 minit sou TikTok. 30 minit m fè sou TikTok. Aprè sa m wè yo di m fè 1 dola, 1 dola konben. Men m konprann. Kounye a, m di, si m met TikTok la la aswè a la, m fè emisyon an nèt ale. M la pou 50 dola. M la pou 100 dola. San ke moun pa voye ba mwen. Si moun voye ba mwen la, aswè a la, m ap fè 200 dola, 300 dola. Sa depan moun k ap voye ba mwen. Èske w konprann? M wè yon jenn gason k sou TikTok, chak tan m vire m tonbe sou li. Nèg a fè djòl li blanch nèt, l ap pale. Enben, m si ke misye ap fè kòb. M si ke misye toujou live mwen. M si ke misye ap jere afè li. W konprann? Men m konprann. M konprann se kòb w ap fè. Men detwi, eseye detwi yon moun, men menm tankou jan m sot di talè a, se moun ki gen valè k bay valè. Men m ap tann ou vin di, ou poko janm gen kouraj pou vin di sa e pa vre, sa ou fè erè. Ou poko janm vini non. Men menm m sonje m fè yon erè sou ansyen prezidan Privè a. Samdi pwochen, m monte, m di I'm sorry. Samdi pwochen m monte, m di I'm sorry. M regrèt e m fè yon erè. M gen kouraj pou m di padon. M gen kouraj pou m di m fè erè. M di Privè m fè yon erè. Yo endui m an erè. Pwochèn fwa, yon nèg ekri m yon bagay nan emisyon pou l di m, m p ap di l. Menm si l voye foto, paske foto yo ka trike, m pa fè l. W konprann? M di I'm sorry. E si Privè te rele m, m t ap di Privè I'm sorry dirèkteman. W konprann? Men m pa al pi lwen, m kanpe la. M just nan menm show a, samdi pwochen, m di, ah, ou pa t tèl kote, ou pa t tèl kote. Yo endui m an erè. Donk, fò w gen kouraj, men. Ou pa byen tann avoka. M pral li pou ou. An 2014, m fè depo lwa sou difamasyon. Fò w tounen pou w tounen, fò w tounen nan emisyon pou w vin di, wi, misye te fè yon depo. E lè sa w ap moun. E lè sa. Pardon? Yes, ou mèt mete l. Mete l deyò. Ya, mete exposé des motifs lan. Ou wè exposé des motifs lan? Ou pa byen met lwa a non, talè w ap met lwa a deyò. Mete exposé des motifs lan. Ban m li pou nou. E mwen ki t al depoze lwa a. Misye pa konnen, men fò w tounen pou w di wi, m te depoze yon lwa. Jan w di moun Jakmèl, e bay pou moun Jakmèl fout ou kèk kalòt wi. Paske moun Jakmèl gen 80 pousan gen respè pou mwen. 80 pousan, m kite 20 pousan. E m gen enpresyon m kite twòp. Paske j'ai été un maire exceptionnel, un sénateur moyen paske j'étais un sénateur pro pouvwa. E se sa k fè ke m te fè yon senatè mwayen. Il faut le dire, wi. Lè n ap pale, fò m di l, fò m gen kouraj pou m di l. E m te ba nou egzanp deja sou Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles te senatè sou Privé, sou Préval, li te pwo gouvèneman, pwo Préval, ou pa janm tande l. Li fè 3 zan a 4 an senatè de la Repiblik, pa gen moun ki rekonèt Moïse Jean Charles. Li pa janm pran pozisyon, li pa janm pran bagay kontre pouvwa l. Kou Martelly vin monte, l ret 2 zan, Moïse fè spektak. Paske Martelly pa t moun li. Li te lan opozisyon, ou tande l chak 15 minit. L ap joure pouvwa a. Men se sa. Si demen maten, m ta vin senatè, se ke m p ap menm oze kandida pou sena, men si konjonksyon de sibòdinasyon. Si m ta senatè, ou ta pran yon lòt sena, ou ta pran yon lòt senatè. Paske se si ke menm lè Martelly mande Bondye padon ta vin prezidan, m ap anfas li. Ou konprann? M pa pral detwi l non mwen menm. Lè w anfas yon moun, ou pa oblije se joure pou joure pou di l vòlè epi w pa konnen l te vòlè, ou dilè dwòg, ou pa konnen l te dilè dwòg. Donk, men m ap anfas. Sa m toujou di l, e ke nenpòt ki nèg la, m p ap janm al nan opozisyon di pouvwa. Bon, m pa ka di sa konsa, men ak 80 pousan, m ap nan m ap nan mitan. Sa se youn. Ban m li pou ou, patwon. Exposé des motifs. E ou pral rejwenn ou ladan l, wi. Pou jan w ap pale, jan w vle, di sa w vle sou moun, lè w vle, san prèv. Se zafè menm Edo Zenny, m di w Morvan, lè w ap pale de Edo, vin a prèv. Lè w di Edo miltimilyonè, rale kont an bank lan, di men kont an bank lan, misye gen 200 milyon dola. Lè w di Edo te nan tèl bagay, machin Nasyonzini, epi w rale pou w vin di men nimewo motè a, men nimewo chasi, men koulè a, men ki lè, men ki dat, men papye yo te bay misye, men kote yo te di misye, yo jije l, yo te al jije, men ki jij, men ki bagay. Alò, yon nèg ta gen yon pwoblèm an Nasyonzini, mesye, e Morvan ki t ap, mesye, e Morvan ki t ap, ki t ap bay. Bon, Nasyonzini, se Nasyonzini. Ou pa konn sa l vle di Nasyonzini? Nasyonzini, li se le mo, wi, Nasyonzini. Si w nèg, pito w gen pwoblèm a Lèzetazini, ou pa gen pwoblèm a Nasyonzini. E Nasyonzini, e tout kote l ba ou, se tout peyi ki anndan Nasyonzini yo, ou pa ka al ladan l. Ou konprann? Se tout peyi ki anndan. Se Kiba w ale, kote, kote, kote Nasyonzini pa ka al bay moun. Sa, a vle di tout kote nèt ke yo ye, dans le monde. Alò kounye yon nèg ta gen yon pwoblèm a Nasyonzini, se Morvan ki t ap konnen, bagay ki pase 30 an. E moun yo pa ka jwenn anyen sou mwen. E donk, e se Faz Espinos, anfòm brother. Donk, m pral di nou yon bagay. Lè yon nèg pa konn yon nèg, se gwo koze. Men m ap tann wi, lè konsyans ou, lè w gen remò, epi pou w vin di tout sa w te di sou Edo e manti. Lè w gen, lè w se moun, paske kounye a w pa moun, w ap divage, w ap di sa w vle, w ap pran pòz gwo nèg ou, e mari, Rameau Normil se zanmi w, fè revoke yon polisye, revoye l, voye l kibò, fè ka, Rameau, ret nan wòl ou tande Rameau Normil. Rameau Normil ret nan wòl ou tande, se yon ansyen senatè k ap pale avè w, ansyen majistra, ret nan wòl ou tande. Ret nan wòl ou tande, fè djòb ou tande. Paske gen de djòb ou genyen papa. Gen de djòb ou genyen. E djòb politik yo ye. E djòb politik yo ye. Donk, nenpòt ki lè w ka tonbe. Nenpòt ki lè. Ann ale. M ap fè l tankou m te nan Sena. Exposé des motifs. Sa nou konn sa k exposé des motifs. Sa w pa byen di l lè w ap fè li, lè w pral li, ou pral nan exposé des motifs. Sa yo li a di w, ou pral fè exposé des motifs. M ale pou m di, Honorable Président, honorables membres du bureau, chers collègues. En Haïti, la diffamation a connu un essor considérable. Car depuis 1922, les législateurs, 1922, s'il vous plaît, les législateurs ont cherché à limiter les impacts que les propos ou écrits pourraient avoir sur la considération et l'intégrité des individus. Le code pénal de 1835, tande wi, reconnaît cette infraction en son premier alinéa de l'article 313, lequel dispose: Sera coupable du délit de diffamation celui qui, soit dans les lieux ou réunions publiques, soit dans un acte authentique et public, soit dans un écrit imprimé ou non qui aura été affiché, vendu ou distribué, aura imputé à un individu quelconque des faits qui portent atteinte à son honneur et à sa considération. Sa se atik 313. E, ok. Plus tard, plusieurs autres lois, telles que celle du 23 janvier 1923. Konprann wi sa m ap di a. N ap pale la 1923, yon nèg ki swadizan pa konn li, an 2020, an 2000, an 2014, vin fon yon pwopozisyon de la. Se pa yon pwojè non, Morvan. Yon pwopozisyon. Morvan pran plim ou, ekri. Pwojè se pou prezidan. E sa fè m di nou, Se kot nou di m ap gade mwen ri medam e mesye, m pral fin di sa, m ap ri yon nèg ki di anba bagay misye di misye, misye di, swa misye di m pa t al lekòl epi nèg yo di konsa o nou di nèg la pa rive lwen epi nèg la rive nan segonn, nèg la rive prè, nèg la prèske fini mesye, ou pa ka di nèg la pa t al lekòl, atè m rete pou m ri. Alò, pou n ale pou n di plus tard, plusieurs autres lois telles que celle du 23 janvier 1923, du 18 juin 1924 et du décret du 13 juin 1950 sur la presse ont tenu compte de la diffamation et ont essayé à leur tour d'approfondir la question sur la conservation de l'intégrité et de la considération de la personne. Néanmoins, les poussées de la technologie octroient à cette présente époque différentes méthodes en vue de faire passer un message. Sur Internet, par exemple, à l'époque, pa t gen, 1923, pa t gen Internet. Sur Internet, par exemple, un message diffamatoire peut miner la réputation d'une personne physique ou morale, et ce, à une croissance très progressive. Sa vle di, se yon bagay nan yon segond, lemonn gentan tande yon bagay sou entènèt. Ok? À cela s'ajoutent les changements radicaux que connaît le paysage médiatique d'alors. Résultat, les dérives de notre époque en matière de diffamation dépassent largement les objectifs judiciaires préalablement établis. Ha! Sa vle di ke lwa ki te la deja yo, yo pa adapte à la réalité d'aujourd'hui. Paske jodi a gen entènèt, gen WhatsApp, gen Facebook, gen tout bagay. Gen tout bagay jodi a la. Il devient ainsi logique de renforcer la loi, car actuellement, elle ne s'étend qu'uniquement au niveau des voies de presse, de journal ou d'écrits périodiques, décret du 13 juin 1950 sur la presse. Ou konprann sa l vle di w la? Sa vle di ke pa gen okenn lwa sou entènèt. Pa gen okenn lwa sou WhatsApp. Kounye an, pou atake yon nèg an jistis, fò w pran yon jij de pè pou vèbalize sa l te di a. Ok? Donk, si l'on ajoute l'inexactitude des sources actuelles, on obtient un portrait presque complet sur l'étendue de cette dite infraction. Dès que l'imputation d'un fait porte atteinte à l'honneur ou à la considération d'une personne, il faudrait en sortir le caractère diffamatoire, car qu'il s'agisse du contenu d'un site web, d'un article, d'un discours, d'une émission de radio ou de télévision, d'une publicité, d'un communiqué de presse ou d'un prospectus, celui qui le divulgue doit être tenu responsable de ses dires. Nou konprann franse a? Sa vle di si yon nèg, ay lwa Etazini an wi, tonnè boule m se yon bon bagay. Si yon nèg repousse sou entènèt, ou ki di sa ankò, ou pataje yon bagay ki pa bon, ou osi responsab. Ou wè sa bagay la ye? Ou wè sa bagay la ye? Sa se lwa Etazini an. Ban m wè kote m rive. Wè, comme tous les autres législateurs étrangers, ok. Et en tenir également compte des blogueurs et des propriétaires de sites web, de sites web. Comme toute autre législation étrangère qui régisse en la matière. Yo di w sa dans tous les pays du monde. Lwa di w, sa m fè la e pa lwa Etazini, e pa mwen ki mete l. Li nan tout peyi dans le monde sou diffamation. Si une vidéo délivrant un message sur YouTube, Facebook ou un email avec avis de transfert porte directement atteinte à l'honneur et à la considération d'une personne physique ou morale, sans preuve aucune sur l'exactitude des faits avancés, notre législation pourrait-elle répondre à de tels agissements aujourd'hui? C'est une question. Non. Se lwa sa k pase nan Sena a, ki pral pase nan chanm depite a, ki pral koresponn a yon nèg tankou Morvan. Ok? C'est donc conscient de ces multiples défis que je propose à l'Assemblée des sénateurs la dite proposition de loi sur la diffamation dans toutes ses formes, dans l'objectif. 1. De protéger l'intégrité, l'honneur et la considération de toute personne physique et morale. 2. D'adapter le système juridique haïtien aux nouvelles orientations technologiques d'information et de communication. 3. De doter à la presse et à tout autre moteur de propagande un cadre légal et réglementaire. 4. D'offrir à toute autorité publique et toute personne privée une structure sécuritaire sur les divulgations qui porteront atteinte à leur personne et à leur considération. Ok, Morvan. Je soumets donc à votre appréciation, chers collègues, cette proposition de loi qui doit régir l'ensemble des éléments pouvant protéger tout citoyen contre la diffamation et qu'il soit exercé à partir du territoire haïtien ou vers celui-ci. Honorable Président, je vous prie de prendre acte du dépôt de la proposition de loi sur la diffamation. Edwin Daniel Zeny, février 2014. Enbesil, gwo nigo, anvan w fè yon emisyon, al chèche konnen. W ap bay moun manti, w ap pouse devan, anpil moun konprann se vre sa w ap di yo, men anpil moun vin rann ou kont se manti w ap bay. Men m ap demantle w. Depi w pale de Edo Zeny, m di w vin a prèv. Paske m ap vin a prèv mwen menm, m ap vin a papye, m ap vin a dokiman pou m antre w. Pa pale de, w p ap ka pale de Edo Zeny. E m mete w an defi pou chèche yon bagay ki wrong sou Edo Zeny. E m kanpe dèyè l. E vin a prèv wi, e pa dyòl ou non. Pou vin pale pou di Edo Zeny, m tande sa w di a. Wi, men Edo Zeny, tankou w te di papa m, granpè m, aryè granpè m te rele tèl jan, poukisa l chanje non? Men a ki prèv? Aryè, aryè, aryè granpè m te rele tèl jan, m pa menm sonje non l te di a. E nou gen de dokiman ki di men ki lè moun lakay nou antre e ki lè nou nasyonalize, yo nasyonalize aryè, aryè, aryè granpè m, ki dat li te ye. Se pa bagay jodi a non. Se bagay nou manke wè, nou manke wè a Desalin. Nou manke wè aryè, aryè, aryè granpè m manke wè a Desalin. Si Desalin pa mouri bonè, aryè granpè m wè a Desalin. Li wè a Desalin. Donk, m te vle fè sa pou Morvan, gen anpil moun ki di m pa reponn, men lè Morvan ban m chans sa yo, paske gen anpil moun ki pa t konnen m te fè yon lwa sou difamasyon. Aswè a, anpil moun ap tande, yo konnen m li, m li, e kounye an la, Alex, ou ka mete, kòm li piti, m wè l piti, men kòm ou gen pa w la, pa w la ka pi gwo, men ou ka mete lwa a, ou ka pase lwa a kounye an. Ou ka pase lwa a, e lè m fin fè, m fin fè ekspoze a, kounye a ou ka pase lwa a fèy pa fèy. Ou ka pase lwa fèy pa fèy, fèy, fèy pa fèy pou yo wè l. M fè yon lwa, ou pa ka kanpe pou di misye pa fè yon lwa pandan 6 an. Men fò w konnen tou, te gen 3 zan. E 3 zan m fè senatè. Lòt 3 zan an, e 2 an m te ye. Paske pa t gen sena. Moïse Jean Charles Eko te bòykote sena a. Te bòykote sena a lè 6 senatè oubyen 7 senatè de lopozisyon, yo te anpeche seyans fèt pandan 2 zan ou 3 zan. Pa gen moun ki t al travay, w al Pòtoprens ou chita nan palman, men pa janm gon seyans ki ka fèt. Ou nan biwo, men pa janm gon seyans ki ka fèt. Chak tan yo pwopoze fè yon seyans, Moïse vire do l ale, lòt la Bien-Aimé vire do l ale, lòt doktè Polycarpe vire do l ale, ou wè opozisyon an prale, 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 pè Anik ki mouri jodi a, w ap wè tout ale. Epi nou menm sèlman ki te pwo pouvwa, ki ret anndan, seyans pa ka fèt a 6 moun. E menm jan m tande gon zanmi k ap pede pale de dola 50, dola 50 Martelly pa responsab ankò. Martelly kite pouvwa an 2015, li pa ta ka responsab dola 50 toujou. Dola 50 jodi a se yon lwa li ye. Yo pa ka, si yo vòlè l, se nèg FNE an k vòlè l. Se gouvèneman ki met tèt yo ansanm. Poukisa Privè pa t janm, ki t ap batay kont yon dola 50, poukisa lè l monte li pa bay l? Okontrè, li fè l tounen yon lwa. Martelly te depoze lwa a depi 2011. Yo bòykote l. Yo fè nou di vòlè, patati patata. Wi, toujou gen vòl, wi. La Ozetazini, gen nèg k ap vòlè. Plen nèg k ap vòlè la Ozetazini. Men yon gon jistis. Si l ba ou, l ap fout ou 10 an prizon. E gon jistis ki la, ki menm lè ki kapab gen defo li, paske gen nèg ki gen pran 25 an, 25 an prizon la, epi yo pa t menm pase bò kot moun ki te touye moun nan. Epi yo oblije dedomaje yo 12, 15, 20 milyon dola. Jistis, anpil kote gen jistis, men Lèzetazini, gen anpil kote jistis sa ede peyi an. Èske w konprann sa m vle di w la? Li ede peyi an. Donk, se sa, e se sa, m kwè ke pou bòn gouvènans ou, pito chache yon lòt moun k ap ba w enfòmasyon. Edo Zenny depoze yon lwa sou difamasyon an 2014. M sot li ekspoze de motif la pou ou. M li l avèk bouch mwen byen, byen atikile. Èske w konprann? Epi men mwen voye w al atikile. Ale atikile. Konprann? Oubyen atikile. An kreyòl, atikile. Konprann? Al pran leson pou pwononsyasyon. Fò w fè l, wi. Ou pa ka gen tout ekout sa, moun ap gade w, menm si ekout ou bese, men kanmenm, ou gen ekout, frè m. Moun tande w. M pa ka kanpe la pou m vin di moun pa tande w, non. Mwen gen moun ki tande w. Men fò w aprann pwononse, paske anpil moun ap tande, pitit ou ap tande. Pito eseye pale franse kanadyen an, lè sa l ap ede w. Oubyen eseye pale franse afriken yo. L ap bon pou ou, lè sa a konnen w sot ann Afrik. Ou konprann? L ap bon pou ou lè sa ou pa byen pwononse vrèman. Je t'ai appelé, tu n'es pas là, tu seras ici avec nous. Viens donc, j'ai besoin. Donk, ann fè l konsa. Oubyen woule lang ou, menm jan Kanadyen yo fè. Eh, tu es là, toi? Tu es vite, tete, tete. Fè l konsa. L ap pwoteje w. Fò m ede w, menn. Fò m ede w, menn. M pa ka pa ede w, menn. Ou konprann? Si m pa ede w, monchè, li p ap bon pou ou. Donk, mwen ba w tout bagay yo. Mirak Colin, demen, papa. Demen, papa. Fò n wè, wi. Wi, m ba w lwa, men tout lwa la, m prezante. Men m renmen lè misye fè sa, paske w konn sa pase. Lè misye fè sa, l bon mwen. Gen anpil moun ki di m pa reponn. Men si w nèg di m pa fè anyen nan Sena epi m rale pwopozisyon de lwa, m wè nan manti wi. M depoze l an 2014. Li pase nan Sena, li nan chanm depite a, chanm depite ki te kraze, kou chanm depite a. E bagay la, yo oblije pase paske se yon lwa li ye, se yon pwopozisyon de lwa. E m di misye sa wi, se pa yon pwojè de lwa. Korije Morvan. W ap pale a yon ansyen senatè de la Repiblik. Mwen di nou m fè segondè. Mwen di nou m fè 6 an senatè. Se lekòl mwen t ale. Mwen di nou m fè 4 an majistra. Se lekòl mwen t ale. Mwen gen doktora. Nou konnen manti. M ap korije ka yo. Depi lè misye annik di sa m wè l misye di Edo Zenny bon, l abiye tout koulè tou. Kòm e Nowèl. Ou pran ab de Nwèl li a, e konsa Morvan abiye, menm jan ab de Nwèl la, wouj, ble, vè. E bredjenn! E gade bredjenn li. E gade nenpòt de pitit. Konbyen pitit ou gen Morvan? De, twa? Bon madanm ou pa wè w lè ap abiye menn. Menm lè m ap sòti la, madanm mwen vin a di non, non, m pa renmen mayo sa sou. Madanm ou pa ka di w sa, ou poko gen fanm monchè. Si madanm ou pa ka di w. Antouka, aswè a m te fè ti blag sa, men pandan m ap korije ka yo, li bon pou mwen. Chak tan w vini, m korije ka yo. Ou vini avèk imajinasyon vini, m di w, hey, j'étais un figurant. E menm lè m ta vòlè tout machin Nasyonzini nèt ki genyen, depi l pase 10 an, Nasyonzini oubyen yon moun pa pote plent, lalwa ayisyèn di w m pa gen okenn bagay. E lalwa ayisyèn al pi lwen, li di w si w pa genyen si yo pa t rele w tribinal, e si jij pa t kondane w, m te mèt vòlè kay sa la, m pa koupab. Tande frè m, aprann tande frè m. Paske w gen emisyon w ap fè, dèfwa w ka ede, men an majorite se detwi w detwi. Paske m ap gade Morvan ki t avè w, cool, bagay. Bon mwen Morvan ap di w ke bon, e se frè l ou ye, ou te lakay. Men kounye a m tande w ap ou ekri, ou di w gen kamera la anndan twalèt ou. Bon sa w di nèg la la? Alò menm kaka pou nèg la kaka, w ap filme l. Alò w ap filme moun anndan lakay ou, wè se yon malad mantal ou ye. Pou gen kamera anndan twalèt lakay ou. De quoi on parle? Se ke petèt lalwa, m pa konn si lalwa asepte l o Kanada. Kouman w vle anndan lakay ou pou mete kamera? Sa vle di si w moun vin lakay ou, Morvan, si l ap benyen w ap wè bòbòt li? Si l ap benyen w ap wè bwa li? M pa konprann sa. Ou gen kamera anndan, ou se yon moun malad. Ou se seksyèlman malad. Ou menm fou. Kouman pou met kamera, m ap gade yon bagay ou ekri, yo voye ba mwen, ou met kamera anndan lakay ou. An pa anndan lakay ou non, anndan twalèt lakay ou. Ou se yon malad mantal. Fò w al wè doktè, gen sikològ, gen sikyat. Avan w al nan sikyat la, al nan sikològ lan pou l gade pou wè si sèvo a bon. Alò, chak yon bagay, m byen kontan. Paske l pote yon kontribisyon pou mwen. Gade aswè a la. M alèz. M tèlman clean, m alèz, m rale lwa sou difamasyon mwen ke petèt moun pa t konnen. Kounye a m ap fè yo konnen m. M tande w di bay prezidan ke m ap retire kò m sou phtk. Retire kò m sou phtk nan kisa? Men m toujou di sa wi. M toujou di Michel Martelly zanmi. La m gentan rele l mwen vin la Miami, m gentan di l kilè n ap manje, kilè n pral chita. N ap chita n bay blag. Nèg la se zanmi m li ye, moun pa ka fè m ènmi Michel Martelly. Men m p ap fè politik, tankou jan m di, m gen dwa di m p ap fè politik a Michel ankò. Paske lè w ap fè politik, fò w ka goumen. Si w pa ka goumen, pa fè politik. Ou wè aswè a la, m gen 3 zan ap goumen a Morvan. Morvan ap joure, patati patata, l al nan papa m, avan yè m wè l fè yon bagay. M p ap rete twòp non, paske gen moun ki di m ret twòp sou Morvan. Bon, m pral kite sa la. Men, m pral di w bagay. Se yon moun bipolè, ce qu'on appelle un bipolaire. Sa vle di jodi a l di w yon bagay, demen maten l di w lòt bagay. Menm jan avèk majistra Jakmèl la, e konsa m te konn rele l, sa k nan prizon. Men sa m konn rele. Jodi a l rele w, li di w monchè Edo vwala. Demen maten w tande l nan radyo, l di si gon moun k ap kraze kanaval Jakmèl, li rele Edo Zenny. M tèlman sezi. M tèlman sezi e ri m ri. M tèlman sezi m ri epi m di m pral bay misye yon egzanp. M met yon revolvè nan men mwen. Epi m pran lari nan kanaval, tout nèg ki zanmi m, sekirite, m di okenn nèg pa sòti. M di tout nèg rete bò pa al danse. M al danse nan kanaval pou kont mwen. M ap monte gran ri pou kont mwen. Epi pèp la, pèp la pou kont li ap ban m sekirite. Pèp la pou kont li. Pou kont mwen! 100 moun. Paske yè swa m a majistra vil la. N ap gade m di misye Sweet Micky, m vle Sweet Micky vin Jakmèl nan kanaval la pou di plis pou Jakmèl. Misye di m monchè nèg yo pa vle Sweet, a epòk yo pa t vle Michel jwe tout kote bagay sa yo. Bagay sa te fèk kòmanse. Epi misye di mwen monchè m pral gade sa m ka fè. E men nèg opozisyon yo di. Pa egzanp m di monchè gad sa w ka fè, ann fè yon bagay senp. Misye di m yo di Michel di twòp betiz, m di ban m di w bagay. Si w vle n ap met yon moun sou dèlko a. Jou si misye ap monte gran ri, ou konnen l ap lage yon ti betiz kanmenm ki pou eksite moun yo. Men si l kòmanse gaye jan l konn gaye a, n ap etenn dèlko a. Misye di m, o, bon bagay, bon bagay, m pral pwopoze sa. M di l, oke, kounye a nou sòti byen, bay lanmen, akolad, oke, majistra, bagay sa yo. Demen maten, lan meri a, m ap gade majistra k ap fè yon konferans de près, men menm mwen t ap gade konferans de près la, m ap panse misye pral di, wi, nou gen yon pwopozisyon pou Martelly. Misye kanpe l di, si.